w ap fè m lamoral. De djòl ou gen pou pale, ou gen rezon fòk w ap fè m lamoral. Fè m lamoral. Ouvè djòl ou pou pale ankò. Ouvè djòl ou pou pale ankò! Kloure djòl ou. Se lè m vle m ap fè w pale. Se sa m wè a se verite wi. M pa kwè, m pa kwè. M ap tann Nora vini pou m mande. Kòm l anndan an, m wè l ap mete rad sou li. M ap tann li soti. Paske fò li pale m sa m wè a èske se verite. M ap vini cheri. Oh, Laura. M pa konprann. Ki bò w prale la? M ap sòti. Men, m ta renmen w ban m yon ti esplikasyon de sa k ap pase a. Kisa l ye? Men, ou soti lè w vle, ou rantre lè w vle. Mwen m pa ka konprann sa k ap pase a. Èske se ou ki gason osinon se mwen ki gason? Di m non. Men poukisa? Sòti m ap sòti, m pa wè ki pwoblèm sa genyen. Men sa deranje m, m pa ka anndan kay la ansanm avè w. Ou sòti lè w vle, ou rantre lè w vle. Ban m yon ti esplikasyon de kisa ke w ap fè deyò a, di m. Sa vle di si m ap sòti m gen esplikasyon pou m ba w, m pa ka sòti deyò lari an? M pa di w pa ka sòti deyò lari an. Ou te konn pran sekirite met ansanm avè w, men machin yo kite nan lakou a fè sa yo vle, m wè konn a la sòti lè w vle, ou rantre lè w vle. Mwen m pa konn, ban m esplike m. Enben paske m pa bezwen sekirite, si m te bezwen sekirite m t ap sòti ansanm avè yo. Oh! Sa, se, adje, sa se pa ti fanm kouzen te prezante m avan yè a? Ou wè, jodi a m ap kreye tout taktik pou m bon ladan l. M bay pakèt manti. Jis pou pa kwè nan pwòp kò l son ankò. Li la vin pale de kouzen ap vin prezante l paske li konn Samira vin di kouzen. Fò m kraze sa plat. Avan yè, pandan m ap fè yon ti rechèch anndan an, m tonbe sou valiz ou. Lè m gade anndan valiz la, m wè yon kolonn vye mouchwa, vye boutèy, bagay sa yo. Mwen, bagay sa yo pa pou mwen. Sa sa ap fè anndan valiz ou? Kan kounye a lè m pa la w ap mache defouye valiz mwen. E m pa gen dwa sa ankò? Men m pa di w pa gen dwa, men w pa ka rantre nan pwòp kont ki pa gade w mezanmi. Non, m gen dwa pou m gen dwa pou m verifye tout sa k ap pase anndan kay la. Ou konn sa k genyen? Se twò byen ou twò byen. Ou jwenn kay, ou leve lè w vle, ou dòmi lè w vle, e sa fè w ap fè tout sa ou tande. An, se sa w di? Wi. M te gentan di w sa deja. M te di w, depi se nan jan de bagay sa ou lage tèt ou, mwen m pa avè w. Ou mèt ale. Depi la, mwen m pa avè w. Wè depi ale de jodi, mwen m kite kay la, mwen m pa avè w. Si w vle. Demwazèl, pale silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm. Mesye a vin detounen m sou wout mwen wi. Ou kite ranyon yo anndan kay la? Vin al pran yo, m pap resevwa yo la non, m pale w. M detounen m la, m tap soti la, m byen deside sou wout mwen. Eli sa l t al chache nan valiz la? Ya way di m move moun si te frape, epoutan m pa jwe, m pa jwe, m tèlman pa jwe, m danje. Danje nan ti mwa sa yo k ap vini yo la. Jenn gason yo gen pwoblèm menm. Depi yo jwenn kay, yo jwenn manje, y ap manje, yo jwenn lajan, y ap woule machin yo vle, yo ap enpeche moun. Epi depi se li menm ki enpeche pou m fè sa pou m fè a, l ap pase. Paske mwen m pa nan grenn ak moun menm. Tout sa k vini se efase. M pa nan grenn ansanm ak moun. Genlè mwen etone, genlè w pa raple kiyès? Non. Oh, pa raple kiyès? Ou pa sonje yon kouzen w ki te prezante avè w douvan? Kòlson te fè w rankontre? Kouzen Kòlson nan? Ya, se mwen. Ok, m raple m. Ok, ou konn poukisa mwen te kache? M pa t menm panse avè w si w t ap vini la. Ou te pale de Kòlson. Kòlson gon pakèt bagay l ap fè. E m janm wè w damou mesye a. Si se mwen ou, m pa konseye w non. Sa w vle di pa la? M lwen de la. Ou gen dwa pa renmen sa m ap di a, cheri. Men ou pa wè plis sanble m, mwen menm. Depi aprè m plis renmen w. Malgre m fin di se kouzen m, men misye gen anpil bagay ap fè m pa t ap renmen w ap pase mizè. Talè, m pa konprann sa w ap di a. Vin dwat, pa pase nan kat chemen. Cheri, sa w wè m di w la? Paske m p ap ba w manti. Misye gon lòt bèl ti fanm kout li prezante m avan yè. Epi m pa wè jan yon sèl moun pou l ap prezante m de fi alafwa. Se tout sa ki fè, mwen menm, se pa paske m ap trayi misye, paske misye se kouzen m. Men, m pa t ap renmen yon bèl timoun tankou w ap pase mizè, tankou soufrans. M konnen soufrans nan lanmou pa dous. M pa kwè nan sa w di m nan non, paske m p ap janm fè m yon bagay konsa. Li renmen m e m renmen l. Ban m manje pou w, cheri. Mèsi, mèsi. Epi wè, e paske w te di m e kouzen Colson ye ki fè m kanpe. M pa t ap janm kanpe pale ansanm avè w. Lè w gen jan de koze sa yo, pa vin di m yo. Ah, ban m di w cheri, m pa ka fòse w kwè m. M pa ka fòse w kwè m. Epi gen m ba w prèv kanmenm. Pa fè m sa. Epi tou w pa wont. Colson kouzen w epi tou w t ap. Se paske m pa vle w pase mizè. Mèsi. Enben, demen poko regrèt. E w gen pou regrèt kanmenm, ou mèt ale. E fanm ki konsa menm? Shit man, dat nèg yo mete m chita la man, m ap tann nèg yo man. Yo poko ka rive sou mwen deja. Dayè mwen k pral premye bòs sa la kounya bagay m pa nan kaka okenn nèg. Sa m di la fò nèg yo rive sou mwen la bagay m gen misyon pou m jere la bagay. Shit man. Kisa m manke la ki fè ba yon ti nèg byen kanpe tankou m konn abiye tankou m epi manzè Gòsonn ap vin ap fè soufri kounye a li pral di ah bagay sesi sela pa gen pwoblèm. Sa k gen la mesye? Dat m ap tann nou, dat m ap tann nou la. Yo men. Bon, sa k gen? E nèg sa yo di m non men, pou ki sa w vin a nèg sa yo la? Bon, m pa konprann ou. Foli sou moun ou gen la? Ou kouri pran, ou kouri pran zam sa la. Pou kisa w pran l la? Wè, ban m di w sa, jodi a si w poko janm konnen. Wè apre de jodi, mwen k ap premye bòs la. Wè bòs la gon vwayaj pou l fè la e mwen k pral konnen la. Ou gen foli bòs. Ou gen. Kòman foli bòs? Kòman foli bòs? Yo, talè ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Tande, e mwen k dezyèm bòs la gon jan bese vwa avè m frè. Oke tchou. M konnen w dezyèm bòs. E mwen k pral premye bòs trè byento la e mwen k pral dirije nou. Ou answit a bòs la, ou pa dezyèm bòs baz. Ou answit a bòs la. Mouda w tou chire wi ou bezwen ou bezwen premye bòs. Kounye a e lè m bezwen vire, kisa m ak kisa m wè l vire? Talè ban m di nou yon bagay, jan bòs la, wè m gen kò plis ke bòs la. Jan bòs la konn jere nou an mwen menm, m ka jere nou plis ke sa, wè mwen k pral mwen k pral konnen nan bòs la. E mwen k konnen isi a. Bòs la gen yon jan, gen lè l pral vwayaje, anben lè l voye nou travay nan lari a, nou pa pote kòb ban mwen tou mesye. Yo baz, m pa nan pil pale ansanm avè w, paske m wè se foli sou moun ou gen menm. Bòs la te di l te bezwen 2 moun, e m vin ake 2 nèg sa yo la. Pou bòs la. Kote bòs la? M pa di w e mwen k pral pase premye bòs la la? Ki bagay bòs w ap pale m la? Ok, e bòs la? Sa w pral fè ansanm avèk bòs la? Ou pa bezwen konn anyen de bòs la. Mwen k pral jere w tout sa k pral genyen epi depi m jere w ou pa bezwen konn anyen de bòs. E mwen k mwen k pral bòs la la. Yo, men 2 nèg sa yo m vin ake la pou bòs la, m pa konnen. Kòm se ou m tande ki gen foli sou moun bòs. 2 nèg sa yo e granmoun sa nan baz la granmoun nan vini tou? Lòt, ok ban m di w. Lè w te fèk rantre nan baz la, kisa w te konnen nan baz la? Shit! M pa bezwen konnen anyen k ap pase la frè m. Wè m tou di w, e mwen k pral e mwen k premye bòs la nan moman an. E poutan bòs, w ap pran l jan w vle a papa. M deja vin ak nèg yo, m vin ak yo nèt. W ap pran yo jan w vle a baww. Misye menn, m kwè nan misye anpil men. Yo, tande, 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 tande. Afè foli bòs la koupe l. Bòs la, avè m ou p ap gen pwoblèm non bòs la. Tande, rete rete, tande, tande, m ap rive sou ou. Afè foli bòs la koupe l, m ap tande w kounye a. Depi kilè w te bòs? Depi kilè w te bòs w ap pran pòz bagay ou la menm? Yo, fè m tande sa w di la. Yo, pa fè m bagay sa tande papa. Pa fè m bagay konsa. Oh, m ap travay ansanm ak ou men pa fè m bagay konsa tande papa. Lòt semèn. Yo, misye rele pè de bra menm. A vle di misye m vin rankontre ansanm avèk misye, men jan m wè misye ye la, li ka bay sèvis. Se nèg sa yo nou bezwen, m pran misye. Mwen daprè sa m wè la, ki jan de sèvis ou panse misye ka ban nou nan baz la la menm? Ki jan de sèvis bòs la te konn mande w te konn bay? Reyaksyon konsa ou ka bay nan baz la menm? Mwen menm, bòs la, mwen se yon nèg ki danje. M gen yon demwazèl m ap pale avè l, genlè se yon djab li ye. Pandan m ap pale avè l, li frape m atè, epi m tonbe. Epi lè l rive pi devan, li disparèt. M vin la, m vin met bagay nan mwen la, zam, paske m konnen la gen zam. M vini pou m kenbe zam la, Epi m nan baz la la, pou m al pran ti manmzèl. Epi mwen, epi m fè gwo travay tou wi, m bay pwen. Si w vle tou, m ka ba w pwen pou w pa pran bal. Cheri, konbyen pitit ou ta renmen nou fè? De. De pitit? De pitit non. Kòman sa? Ou wè mwen m ta renmen pou nou fè 12 pitit. Oh! Kòman 12 la? Wi, 12 pitit. Kòman sa? Ban m di w, ou pa fyè de tèt ou lè w nan yon kay, lè w gade yon pakèt timoun ap fè bri nan kay la? Lè w kòman, lè pitit ou kòmanse fè pitit, pitit, pitit ou, e lè sa. Non, pitit mwen, e pa pitit pitit. Sa vle di m pral ansent 12 fwa. Se pa 12 fwa nan de rapò. Sa vle di chak rapò 6 pitit. Yes. On pil ze m pral met kouve, ze. Oh, sa ka rive cheri, si w ka kouve, w ap kouve. Men m kabrit m pale ap fè ede yo, fè m ba yo fè tout pitit la. Pa twò panse, paske tan an di vrèman, ok. M ap swiv non. Depi se pou. Depi se pou mwen, w ap fè 4. Valè. Oh, valè m vle. Se, a, e si te yon lòt nèg, kouman w t ap fè? Ah, mwen pran egzanp sa paske e sèl ou menm. M pa wè lòt ankò. M pa t pale, m pa t vin ansanm avè w la pou baz zanmi, bal zanmi. A vle di m vin ansanm avè w la, èske ou pa di se yon misyon ou bezwen ranpli? Wi, yon misyon m bezwen ranpli. Ebyen m vin ansanm avè w la, ou menm pou ba bòs la sèvis. Ou konprann? Pou ba bòs la sèvis. W ap touche wi. Men se ak kondisyon. Ou wè, ak kondisyon, ou wè baz la? Baz la se tray la, mouri la. Kote w fè kaka nou fè w ranmase yon fwa. A vle di menm si w wè misye ap pran pòz foli sou moun la, ou pa bezwen pè misye. Ou konprann? Ou pa bezwen pè misye. Si misye gen pi bòs, l ap bòs aprè prezans a bòs la. Men misye poko bòs. A vle se mwen k pou di w lè misye ap bòs. Tande? A vle di ou pa bezwen pè. Ou mèt di tout sa w konnen ou ka di. Tout sa w ka fè. Demoutre misye tout sa w ka fè. Non, mwen menm mwen Paske se pou lajan w ap travay. E wi. Pou lajan w ap travay. Mwen menm m reprezante la kòm malfektè baz la. Tande? Epi kenpòt misyon bòs la gen, mwen m pa nan rate misyon menm non. Depi nou voye m al fon misyon, tout bagay ap vini konplèt wi. Avè m bòs la pa gen pwoblèm non. M ta swete sa. M pa konn pou misye, mwen m pa jwe mwen menm. Wè mwen m prè pou m rache yon nèg kote m kanpe la a. Anben, misye ka bay sèvis. Tande bòs la, tande. Ou wè mwen menm? Ak kout poud, kout batri, kout zonbi. M pa ka pa mennen yo ba w. Men, y ap vini. Granmoun, ban m di w yon bagay. Wi, si se pa paske w bezwen rantre nan baz la ki fè w ap ban m tout lodyans sa yo. Non, non, bòs la. Dayè se la w ye. Se anndan baz la m pral fonksyone avè w. W ap gentan wè se la w ye. Bon, bòs la. Si w pa kwè nan mwen, bon m gon poud la, ban m eseye l sou ou pou wè. Hey, hey, kanpe, kanpe, kanpe. Kòman pou resepsyon mwen? Ah non, ou pa kwè nan mwen, m ta pral. Bon, vin a malfektè la pou vin tiye m. Yo ban m di w. A vle di verite w bezwen wè. Misye ka toujou di w sa. Men se pa paske se yon bagay li bezwen fè vre. Konprann? An, men si misye ap rale pou li, si kòman sou mwen pou l eseye l la? Ou mèt desann li, bòs la, ou mèt desann. Ok frè m, m sot tande lepè a ou menm e ou menm di m non ki reyaksyon w ka mennen? Wè mwen menm nan lari a m ye, sa vle di m konn fouye moun, touye moun, wè bòs mouche sot ap pale la, TT sot ap pale la, wè moun prè pou m rache moun kote m kanpe la a. Bon, jan de moun sa yo nou bezwen vrèman, bon ok. Bon, e ou granmoun? E non, avan nou pale, se pran chèz, an nou, pou n chita mesye, chita. Pou n chita epi n ap jere tout bagay. Pran chèz. Ay! Ok. Bon, kounya. Sou lòt bagay li ye. E banm di w. Bòs la te ba w zam nan? Misye pa janm jere m non. Ebyen la m di w se mwen e mwen k pral bòs nan lin nan. Wè m pral met bagay nan men w. Zam, lò, bagay bòs la pa janm konn moutre w nan vi w. M pral met bagay nan men w pou w fè lari a. Paske si m pèdi w nan nèg mwen yo la, m ap gen pwoblèm. Kounya la. Ou mennen 2 nèg ban m si w pa gen zam yo. Kounya la ou konprann pou vin ban m manti la. Bòs la ban w zam pou ban m. Bòs la te gentan di m li t ap voye zam nan pou mwen. Kot bòs ou a jwenn zam? Kot bòs ou a jwenn zam? Oh, moun sa yo sanble avè moun mwen yo. Se moun sa yo te di m nan menm. Wi, byen si se yo, paske foto a klè menm se sa. Ok. Jodi a la fò m tou ranpli misyon m. Ban m met telefòn mwen nan pòch pou lè m ap fè bay aksyon yo pou yo byen soti. Oh, Colson. Ki kè ou gen menm, Colson, pou chita la avè yon lòt fi, pandansetan mwen menm ou kite m ap, m te ka di ou kite m ap manje salte avè yon bebe nan vant mwen.